Bonswa, bonjou, e sa pral depan de lè ke n ap gade videyo a. E non pa m se Joseph Silnes, m ap viv an Repiblik Dominikèn. Alò, rezon ki koz e jodi an mwen jis e filme ti bout videyo sa, li gen 2 volè ladan l. Premye volè a, nou pral pale de kowonaviris. Dezyèm volè la, ke nou pral pale de peyi Dayiti espesyalman, paske nou tout se Ayisyen, nou se konsène. E alò, mwen vle pou m antre tipikman andedan e sa ke m vle antre a, ki se kowonaviris an premye. Kowonaviris, li antre nan mond lan, l ap fè it. E vrèman nou konnen ke li se yon bagay k ap fè it anpil, anpil moun e gen dout de kowonaviris. E kowonaviris lan se yon mikwòb li ye, m panse tout moun kapab konprann, yon viris, lè l antre nan yon moun ki valè de maladi ke l kapab ba ou e valè de soufrans ke l kapab ba ou tou, e l ka menm kondwi w a lamò. Alò kowonaviris lan, jan yo di l lan, se yon mikwòb ke l ye. Men, depi kowonaviris la antre, gen anpil moun ki mèt di w ki pa enfekte tipikman, men ki enfekte nan yon fason ke y ap panse. Men kòman w ap panse? Imedyatman w ap panse ou fistre, e ou pral al fè maladi an vin reyaji sou ou. E dèfwa tou ou konn pa menm arive genyen maladi sa, epi maladi, e ou gen yon lòt maladi ki te deja nan venn ou ki vin devlope akoz de fistrasyon ke ou pral fistre a. E yon moun se pran prekosyon dayè pou w kapab pwoteje tèt ou. Kòman ou pral pwoteje tèt ou? W ap gade la, w ap wè m ap pale avè w la, men men m, w ap wè de men m genyen gan ladan l. Dezyèm bagay, w ap wè mwen genyen sa, ki se nou menm Ayisyen nou rele sa kach ne. Lè m genyen sa a, mwen pran l, mwen mete l, m ap pran lari an, mwen mete l. Lè m mete l konsa, e menm ke yon mikwòb ta pwopaje, li p ap jwenn bouch mwen, li p ap jwenn nen m. E pla men m tou, menm ke m ta touche yon bagay ki gen yon mikwòb ladan l, il suffit ke lè m rive mwen pran l, mwen retire l, retire m retire l la, mwen pa sèvi avè l ankò, mwen lave men m avèk savon, epi tout bagay elimine. Sa vle di, m pa vle pou nou antre nou menm lè Ayisyen pou nou antre nan fistrasyon. Lè nou fistre, se youn nan bagay ki vrèman di. E m panse ke nou konprann sitiyasyon an. Epi tou, pi devan tou nou pral al jwenn, e gen de bagay ke m pral al pote pou nou tou, m pral pote de konsèy pou nou, de ti medikaman ki kapab ede nou avanse tou. Alò ki pa, m pa yon doktè, men tankou lè m jwenn li, mwen pa, m ap pataje l ansanm avèk nou, jan ke yo ban mwen nan konsa tou mwen m ka pataje l avè nou pou nou jwenn li tou. E kounye a m ap antre nan kad, m te di l te gen de volè, m ap antre nan kad peyi Dayiti espesyalman. Tout lemond gen pwoblèm aktyèlman la. Men, lè mwen menm Ayisyen, mwen konstate ke pwoblèm Ayiti an, li pi grav. Sitou, pito tout peyi, lòt peyi yo menm y ap fè demach pou yo wè si yo arive abouti, men Ayiti nou pa gen yon antèt. Nou pa gen yon moun, nou pa gen yon laboratwa ki sifizamman disponib pou nou menm pou nou arive jwenn yon medikaman pou nou trete. Alò n ap fè ti medikaman, ti bagay, ti konbine, men ti konbinezon, men se pa yon bagay ka nou met nan tèt nou a 100% ke nou ka twouve yon bagay ki efikas avèk, ki pou koresponn avèk maladi an. Lè m pale de peyi an, dirijan yo menm sitou, yo toujou di lè ke yo nan pouvwa oubyen yo gen anpil lajan, yo di yo malad, yo di bon, e olye pou yo ta di bon ban m kreye espas pou m mete de twa, voye de twa moun al etidye nan yon lòt peyi, sa lòt peyi a ap genyen ladan l ki doktè k ap bay moun swen an, lakay nou tou nou te ka genyen l tou, lè apre moun sa ta fin etidye, ou vini ou bati lopital, ou met moun sa yo kòm espesyalis ki pou lè yon pwoblèm konfwonte pou yo kapab fouye men nan pat la pou nou kapab konn kisa ke nou pral fè avè l paske yo te gentan fòme pou sa. Men Ayiti yo pa wè sa. Gouvènman ke nou genyen yo, gouvènè yo, kisa yo genyen yo fè, yo jwenn mwayen, yo di lè yo malad, yo prefere pa pran swen nan peyi an, y ap al pran swen lòt kote, yo p ap antre pou yo pran swen lakay yo. Sa ki koz ki fè yo pa pran swen lakay yo, se paske yo konnen lè yo soti al yon lòt kote, yo jwenn yon doktè ki ba yo swen ke yo bezwen an. E tandiske yo pa met nan tèt yo lòt foul moun ki dèyè a, sa ki pa ka vwayaje pou y al pran swen lòt kote yo menm, èske y ap ret mouri lè yo malad? Wi, yo gentan met nan tèt ou moun sa, yon fwa ke l pa gen lajan pou l vwayaje, li pa gen sifizamman fòs pou l vwayaje al pran yon sòt de medikaman, lè sa a li menm li ka mouri. Paske yo pa bati sa ke pou yo bati. Sa yo genyen pou yo fè yo, pa yo menm yo fè. Paske sa k koz m di sa yo genyen pou yo fè yo, pa yo menm yo fè, se paske kounye an nou konfwonte nou nan yon pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Pwoblèm kowonaviris k ap fè aktyalite nan mond lan. Kounye a li kouvri tout mond lan. E lè lakay, lè Ayiti te, si se te lòt kote ki te gen yon tretman pou li, epi Ayiti pa t gen tretman, yo ta di lè gwo otorite yo pran viris sa antre nan yo menm, yo te ka di bon m pral al pran swen nan lòt peyi. Men kounye a, se pa kesyon de al pran swen nan lòt peyi, se yon kesyon de chak koukouy klere pou je pa w kounye a. Paske se chak peyi k ap chèche posibilite pou yo wè sa yo fè. Mwen menm m ap viv an Repiblik Dominikèn, franchman, mwen fistre de maladi a, paske jan m tande l ap fè bagay la, mwen fistre. Men, peyi Repiblik Dominikèn, menm ke yo pa jwenn yon tretman, men ou wè se yon peyi ki òganize, tankou yo met tèt ansanm, yo gen ase de doktè, yo gen ase de lopital tou ki pou resevwa maladi sa yo. Lè yo resevwa yo menm ke yo pa jwenn yon tretman pou sifizamman, men si te gen tretman, yo t ap jwenn li, yo t ap ba yo l. Men Ayiti, pa gen lopital, 1, epi dezyèmman, pa gen doktè ki pou pran swen. E sa soti nan gouvèneman an, nan dirijan yo. E mwen menm tou k ap pale an, e m soti Ayiti, m vin viv isit, m pa gen anpil tan depi m viv isit. E si yon moun, si sa m ap di a gen moun ki touche de li, ki ta vle, ki ta menm vle tiye m, yo ka tiye m, boule m. M pa gen pwoblèm pou m mouri pou verite. Paske verite a li menm m pa gen dwa kache l. M pa gen dwa kache l. M dèyè, mwen menm mwen se dèyè verite m kanpe, m pa kanpe dèyè manti an. Dèyè verite m kache. Paske gen yon seri de jèn yo fin lekòl yo, yo tèmine etid klasik yo, yo oblije al mache nan lari an, al vann dlo, al vann kann, al vann sirèt, al vann isit, al vann lòt. Tandiske yo gen yon pakèt bagay ke yo te ka fè. Solisyon ke yo te gen, yo te ka fè a, pa, gouvènman an te ka di lè ekip sa a fini, ane sa a, lè ekip sa a fini, m ap kreye yon inivèsite pou moun ki pa ka vwayaje al lòt kote al etidye yo, pou yo pran yon ti, pou yo pran yon ti bagay la, yon ti baz pou yo kapab itil peyi an. Men chak fwa yon gwoup fini, se pati kite peyi a, al viv lòt kote, lè yo rive, bagay yo pa t ap vle fè lakay yo, paske yo tèmine etid, yo pa t ap vle fè l lakay yo, lè yo rive nan lòt peyi a, se yo menm y al fè. E yo oblije fè l paske travay la se libète ke l ye, lakay yo pa ofri yo anyen. E m pa gen pwoblèm pou m mouri pou verite. E si toutfwa sa m di yo, yo nesesè pou ou, w ap pataje l avèk zanmi w, bay zanmi w e fanmi w tou pou yo tande e mesaj sa a ke m vle fè pase an. E m ta vle l rive nan bouch e anpil nan gouvènman an tou. M ta vle l rive nan bouch moun k ap dirije yo. M ta vle moun sa yo, yo jwenn yon rapid de li. Mèsi paske ou te pran le swen pou te tande m, paske e m pale anpil se vre, men nou pran le swen pou nou tande videyo an, pou nou gade m tou k ap pale. Mwen vrèman santi m satisfè. E m remèsye w tou paske ou se yon moun ki pral fè mesaj sa a pase pou l rive kote ke m vle l rive a. E m pa fè l paske pou nou kapab abòne m, ban m like, ban m isit, ban m lòt, ban nou. Si l nesesè, n ap fè l. Si l pa nesesè tou, m pa egzije nou pyès pou nou fè l paske e m panse nou menm Ayisyen, se nan enterè nou ke m ye paske jounen jodi a n ap wè n ap travèse yon lanmè, lanmè sa a, M pa ta vle, jan lanmè sa ap frape lòt peyi yo, m pa ta vle pou se Ayiti k ap travèse lanmè sa. Mèsi e mil mèsi. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi. Bye.